jedi 5 jen 2025 lan, mesye dam otorite yo òganize yon gwo seremoni nan lokal ayewopò Guy Malary a. Te genyen yon ansanm gwo chèf ki te prezan, pami yo premye minis peyi a, Alix Didier Fils-Aimé, pami yo minis ekonomi ak finans lan, Mesye Alfred Metellus, pami yo minis travo piblik transpò ak kominikasyon an, Mesye Raphaël Osty, pami yo direktè jeneral de l'Autorité aéroportuaire nationale, n ap pale la de Mesye Yves Ducarmel François, te genyen tou direktè jeneral Ofis nasyonal avyasyon sivil, OFNAC, ki se Mesye Reginald Guignard, epi de lòt kote te genyen Mesye Philippe Bayard ki li menm se prezidan direktè jeneral konpayi Sunrise Airways. Poukisa seremoni sa? Se te pou te anonse ofisyèlman repriz vòl domestik yo, vòl entèn yo antre Port-au-Prince et des villes de province, vice versa. Au terme de cette cérémonie, genyen Leta ayisyen ansanm avèk konpayi Sunrise ki siyen on pwotokòl dakò kote yo antann yo Ronald Guerrier pou vòl domestik yo reprann apati 12 jen k ap vini. Anvan nou ale sou ansanm konsiderasyon nou zòt nan espas la nou fè yo, kite n ede larepiblik konprann kisa ki anndan pwotokòl dakò sa, an sibstans. Premye bagay nou dwe konnen, premye bagay nou dwe konnen. Dezyèm bagay nou dwe konnen, dezyèm bagay nou dwe konnen tou nan kad pwotokòl dakò sa, se ke se pa yon desizyon inilateral de Leta. Donk se pa Leta ki deside ki di bon, vòl yo te kanpe, donk fòk konpayi a reprann li apati de tèl dat. Otreman di, se pa yon lòd Leta pase konpayi Sunrise. Se yon demand ke Leta fòmile. Mentnan, Sunrise li menm de son kote deside reponn pozitivman a la demande de l'État haïtien, à cette sollicitation de l'État haïtien. Atansyon, hein! Se pa jis reponn epi se fini non. Sunrise poze kondisyon l pou l dakò a sa Leta fòmile kòm demand la. Et quelle est la condition de Sunrise Airways, madam, mesye? Sunrise di li prè pou l rekòmanse vòl domestik yo anndan peyi a de l'aéroport international Toussaint Louverture a lòt vil de pwovens ki konsène yo, mwayennan ke Leta aksepte bay yon asirans konplemantè k ap pèmèt yo atenn nivo minimal pou kouvri viktim, pou kouvri domaj materyèl ki kapab genyen evantyèlman an ka densidan oubyen de katastwòf ayeryèn ki dirèkteman ou endirèkteman lye a lenstabilite sekiritè. Pa konn si w konprann Ronald Désir. Sunrise di Leta, li pa gen pwoblèm non pou li fè avyon kontinye vole de Pòtoprens a Kap Ayisyen, de Pòtoprens a Jakmèl, lakay Gèrye, de Pòtoprens a Jeremi, de Pòtoprens a Okay. Men fòk Leta li menm, li angaje l pou li bay yon asirans, si w vle, anplis, oke, si w vle, anplis, oke, ki ka pèmèt ke yo menm o nivo de konpayi a, yo atenn yon nivo minimal e akseptab pou kouvri viktim imèn yo, domaj materyèl yo, bon, y ap pale dans l'éventualité, si jamè ta gen yon bagay ki pase, ki swa dirèkteman ou endirèkteman lye oubyen gen rapò a sitiyasyon sekiritè ki anndan peyi a la nan moman. Pa egzanp, si bandi tire sou avyon. Ah! Fòk Leta angaje l pou l di zonraj, n ap akonpanye w sou sa. E madam, mesye, se ke nou dwe note maten an, sa fè m di, repriz vòl domestik yo se pa bagay konsa. Sa, si m ta vle di l, m pa konn si m ap pale twò fò, se pa yon bagay gratis ti cheri. Gen kòb ladan. Donk sa gon pri, sa gon kou Ronald Deshommes. Ebyen, kouvèti siplemantè sa n ap pale la, li de montan maksimòm de 11 milyon dola ameriken. E lajan sa a, se Leta k ap bay li via le ministère de l'économie et des finances, men se pa jis bay konpayi al cash non Ronald. Y ap bay li sou fòm de garanti. Donk lajan ap la, men l ap kapab debloke otomatikman ta efektivman genyen yon ensidan ke tankou sa Sunrise te evoke a. Ensidan pa egzanp ki lye a katastwòf natirèl, ou konprann, imputable à la situation sécuritaire du pays. Ebyen lajan sa l ap ka debloke inikman nan ka sa. L ap sèvi pou endemnize, si w vle, viktim de evantyèl ensidan sa yo. Sa vle di yo gentan prevwa gen bagay ki ka rive. Donk leta mete 11 milyon dola ameriken la pou sa. Konbyen avyon Sunrise? Ah bon, sa m pa konn. M pa responsab relasyon piblik konpayi a. M pa ka di w konbyen avyon l dispoze k ap fè Pòtoprens, Kap Ayisyen, k ap fè Pòtoprens, Jakmèl, m pa konnen. Men mwen m ap ba w enfòmasyon la. E sèl li menm ki gen? Men 11 milyon sa la, konbyen ti avyon l ta ka achte tou? Ah wi. Ah men m pa konnen tou, se de gwo kesyon w poze m Ronald. Mwen se enfòmasyon m ap ba ou. Mwen di w konsa, Leta gon garanti, yon kòb li mete la an garanti. 11 milyon dola ameriken ke ministè ekonomi ak finans ap mete la. Si jamè ta gon bagay ki rive Sunrise, kote moun ta viktim, avyon ta viktim, ou konprann, pa rapò avèk pwoblèm sekiritè la, lajan sa ap debloke pou endemnize viktim yo, menm jan tou pou dedomaje Sunrise pou pèmèt ke l repare, etsetera. Enfòmasyon m ba ou, se pa mwen. Dayè, ou kapab rele responsab yo, yo p ap di w manti. M pa konn si w konprann. 11 milyon dola ameriken. Ou gen pwoblèm avèk lajan, Ronald? Non, mwen pa konn, m pa nan domèn nan, m pa konn konbyen yo vann ti avyon sa yo. Men èske yo koute 11 milyon dola ameriken? M pa konnen non. Nan pwotokòl dakò sa a, Ronald Deshommes, Guerrier Dieuseul, yo pale de modalite sa n ap pale a la, e yo pale tou de dispozisyon, oke, ki pran pou pèmèt ke gon repriz pwogresiv vòl domestik regilye yo anndan peyi a. Se pa vòl pou ale lòt kote, papa. Eksklizivman anndan peyi a. Vle di si Sunrise deside li menm l ap vole de Pòtoprens, li pral Panama, li pral Sendomeng, bagay pa l. Pa konn si w la non. Si Sunrise deside l pral yon lòt kote nan rejyon, l pral Miami, bagay pa l. Men, pwotokòl dakò sa a, se pou lè vòl domestik regilye, Ronald. Èske w la? Ou gen yon ide de sa k nan akò a? Esansyèlman, m di w 1. Akò a prevwa ke apati de 12 jen, e Pòtoprens ap fasilite rekoneksyon e vil pwovens yo ak rejyon metwopolitèn nan via lakonpayi Sunrise Airways. M di w konsa ke desizyon sa se Leta ki li menm fòmile yon demand bò kote Sunrise. Sunrise li menm li deside reponn pozitivman men l poze kondisyon l. Li mande fòk Leta li menm dakò ba yon garanti, oke, yon asirans konplemantè k ap pèmèt yo atenn nivo minimòm yo swete a, k ap pèmèt yo asire kouvèti viktim imèn, domaj materyèl an ka densidan ou de katastwòf ayeryèn enpitab a la sitiyasyon sekirite. Epi m di w konsa ke, akò sa, Leta angaje l via le ministère de l'économie et des finances pou mete yon lajan la disponib ki se 11 milyon dola ameriken, yon lajan k ap ka debloke sèlman lè gen pwoblèm Sunrise pale yo. pou kapab dedomaje viktim, pou kapab endemnize. Dakò, klè. Ou pa gen okenn reyaksyon sou sa? M pa gen reyaksyon non, alò m gen de senaryo k ap pase nan tèt mwen. M pa bezwen eksplike yo la non. Ok, pa gen pwoblèm. Kounye a ann avanse. Nou kapab konsidere sa kòm une bonne nouvelle, mais pas la bonne nouvelle. E m vle moun yo note sa m di a. Une bonne nouvelle, mais c'est pas la bonne nouvelle. Poukisa m di nou ka konsidere sa kòm une bonne nouvelle? Une bonne nouvelle paske depi plis pase 2 lane la, n ap dakò pou yon dekoneksyon total anndan peyi a. Otreman di, rejyon metwopolitèn nan dekonekte avèk rès peyi a, ke se swa Gran Nò, ke se swa Gran Sid. Byen antandi, pa vwa terrestre. Donk, yon moun depi tanto 2 zan sa ki deside kite rejyon metwopolitèn nan pou li ale swa dan le gran sid, swa dan le gran nò, se o peril de sa vi. Ok? On moun ki deside ale nan gran sid soti Pòtoprens via, si w vle, wout tè, m p ap ba w manti, se de risk li pran. Li fè wout la avèk tout risk ke sela konpòte. On moun ki deside Ronald Deshommes, li kite Pòtoprens, li pral dan le gran sid depi tanto 2 zan, li pral dan le gran nò pa la vwa terrestre, e lè l rive, li ka di mèsi Bondye. Ki vin fè kisa? Moun yo te vin ap chache de lòt vwa altènativ. Moun ki plizoumwen gen ti mwayen Ronald, yo te di y ap pran avyon. Moun ki petèt konn mwayen non nivo, ou konprann, ki pa, yo di y ap pran lanmè, pran bato, bato mete yo Miragwàn, Tigwav, e pa konsa Ronald? De la etan, yo pran machin kounye a la, y ale dan le gran sid paske pase Matisan, pase Kafou, pase Maryani, pase Gresye pa yon bagay ki izi. Pou m pa di se pa yon bagay ki posib, ki kaziman enposib. Amwenske bandi a ta deside vle, oubyen bandi yo ta deside vle. E sa n ap di a la, pandan yon sèten tan, li te valab pou la wout nasyonal nimewo 1. Pou yon moun soti Pòtoprens pou ale Gonayiv, ale nan Nòdwès, ale dan le Nò. Ki vin fè ke gen moun ki te tan byen ke mal t ap eseye pase pa la nasyonal nimewo 3. Menm la ankò, se si bandi vle. Paske se bandi yo ki deside pou w pase la, men konbyen kòb sa ap koute w. Mande konpayi de transpò piblik yo k fè wout la, y a di w konbyen lajan y ap bay yon nèg tankou Jeff Kanaran, 400 mawozo chak semèn, chak mwa. Mande ti yas yo, minibis yo, konbyen kòb y ap bay bandi yo chak jou pou yo pase. E jan n toujou raple sa, menm lè yo fin bay kòb la, yo pa gen okenn garanti ke tout bagay ap pase byen. Ou ka sezi yon bon maten pou yon rezon oubyen pou yon lòt, nèg la deside louvri kout zam sou bis k ap pase. Se sa k fè n di w, lè yon moun deside fè wout sa a, soti Pòtoprens ale dan le gran sid, soti Pòtoprens ale dan le gran nò, se lè w rive w konn. Donk, kesyon transpò ayeryen an te vin yon altènativ. W ap wè gen de moun pou yo ale Gonayiv, Ronald, ki petèt ap eseye echape a tout risk ki genyen sou wout nasyonal nimewo 3 pa egzanp, ki petèt ap echape a tout fatig ki genyen sou wout sa a, piske lè w fin kite depatman Sant pou w rive Sen Rafayèl, m p ap ba w manti, kalite wout yo se bagay tèt chaje. Ke w te pran wout Sen Rafayèl pasan pa Sen Michèl de Latalay ki mennen w Ènri an, ke w te pran wout Sen Rafayèl, pase Dondon, etsetera, monte Mòn Jil pou mete w Kap Ayisyen an, se de twonson de wout ki twouve yo nan yon eta tèt chaje. Donk, pou echape a tou sa, anpil moun konn deside pran opsyon avyon an. Men depi fen mwa oktòb pou antre debi novanm, nou tout konnen kisa ki te pase avèk aparèy oubyen anjen volan yo Ronald ki te atenn de pwojektil Avyon ki t ap ateri, avyon ki t ap dekole, jiskaske administrasyon federal de lavyasyon sivil te entèdi ke lin ayeryèn yo yo menm yo kontinye operasyon yo sou Pòtoprens jiskaske konpayi dasirans yo te di on avyon ki deside al vole Pòtoprens, bagay ki gade w, si gon bagay ki rive w yo menm yo p ap pran chaj. Donk tout operasyon vòl komèsyal yo te kanpe. M pa konn si w konprann Ronald. Donk anonse ke operasyon sa yo reprann anndan peyi a, lè n konsidere kisa kalamite a konn ye, peripesi a konn ye pou yon moun deside di l ap soti Pòtoprens, li pral Okap, donk se kapab yon bòn nouvèl. Paske Ronald Deshommes, m t ap ba ou tray moun k ap fè wout la pou ale Okap, ke se swa pa la nasyonal nimewo 3 anvan, ke se swa pa la nasyonal nimewo 1 pandan n ap pale a la. Men, pandan èpòt la fèmen an tou, Ronald, pou rive atenn Kap Ayisyen, fò w gen non, fò w gen kòb. Paske gen lin elikoptè anndan peyi a k ap pran w Pòtoprens pou mete w Okap, se poko pwoblèm, men se kantite lajan. Se bagay ki avwazine lè 1500 dola ameriken, wi, pou mwen de 45 minit de vòl. E ban m note yon bagay pou moun yo. Tout tande m tande ofisyèlman èpòt la te fèmen oubyen ofisyèlman, bon, m pa vle di èpòt la te fèmen paske anplwaye yo te kontinye ap travay, paske gen de vòl chatè k fèt anndan kanmenm, paske gen de, m pa konn si w konprann. Men ann di ofisyèlman vòl komèsyal yo pa t fèt. Te toujou gen vòl, wi. Paske te gen de koulwa la, si yon moun bezwen ale Kap Ayisyen, ou kapab jwenn. Men l ap koute w yon fòtin, wi. Yon bò tikè sèlman pou ale la ou Kap Ayisyen, Ronald Deshommes. Gen moman la, pandan èpòt la, pandan vòl yo pa t fèt la la, e 800 dola ameriken, wi. Bon, dènye moman an la, e 500 dola, wi, l te ye. M pa konn si w konprann. Donk sa fè m di, anonse ke vòl domestik yo ap reprann nan, li kapab yon bòn nouvèl pa rapò a tout sa. M pa konn si w la. Lòt rezon k ka fè l ka parèt yon bòn nouvèl tou, se petèt yon sinyal pou la l'administration fédérale de l'aviation civile. Ou di bon, sa patisipe nan efò, konprann, Leta ap fè pou mete èpòt la nan kondisyon safe pou li resevwa vòl. Donk, yo gen de travay y ap fè. Donk, yo kòmanse avèk vòl domestik yo, y ap kontinye travay pou fasilite kounye a vòl entènasyonal yo. M pa konn si w konprann. Se nan sans sa, wi, m di w li kapab yon bòn nouvèl. Men poukisa m di w se pa la bòn nouvèl? Paske premyè kesyon pou n poze tèt nou, se la rezon pou lakèl vòl yo te sispann sou Pòtoprens. Donk se pa pour le plaisir. M pa panse ke se Sunrise ki te deside w leve yon bon maten, li te di bon, tande non, kòb nou bèl nan pòch nou, afè nou bon, nou sou gwòg nou la, n pral fete, nou pa nan vole sou Pòtoprens ankò. M pa kwè se sa l te ye. M pa kwè se Leta tou ki te deside yon bon maten li pran yon desizyon, li soti yon.